aswè a. Amèn. Nou kontan pou nou la ansanm nan legliz la, nan sanktyè sa a, pou nou vini kontinye avèk seri detid ke nou kòmanse resamman la. E jan w ka wè li ekri nan ekran an, byenvini nan etid la jodi a, nou kontan ou la. M kontan w la. Mwen menm mwen kontan ke m la pèsonèlman, men m kontan ke nou menm nou la ansanm avèk mwen pou nou jwi eksperyans sa ansanm. Sa se yon eksperyans ke n ap fè ansanm. M panse se vrèman yon bèl eksperyans ke n ap fè ansanm lè n ap etidye pawòl Bondye ansanm. E depi premye jou a nou te wè pou ki rezon l enpòtan pou nou fè etid pawòl Bondye. Ebyen, nou te jwenn anpil avèk yon pakèt rezon. Kòm kretyen, li enpòtan pou nou konnen nan kisa nou ye a. Li enpòtan kòm kretyen pou nou kapab defann sa nou ladan l lan. Li enpòtan tou pou nou kapab gade tèt nou kont fo ansèyman ki ap bay deyò a, kont moun ki pran pòz se kretyen yo ye, se pawòl Bondye y ap preche, kòm pastè oubyen kèlkeswa tit yo genyen, epi poutan se afè pa yo oubyen afè mèt yo, dyab la, ki ap regle. Donk, se sa k fè li enpòtan pou nou toujou vrèman bay anpil, anpil enpòtans avèk, ban m di, etid pawòl Bondye. Donk, jodi a nou pral kontinye. Nou sonje kòman nou te fè l nan anvan, nou te kòmanse fè yon entwodiksyon pou ou sou etid biblik, sou diferan metòd yo. E nou te gen chans an de seyans pou nou te pale de liv Jenèz la. E nou te di w kisa liv la ye, nou te bat. Bon, wè èske gen moun la k sonje? E Jenèz, sa nou te di mo Jenèz la vle di? Kòmansman. Kòmansman. Jenèz la, nou te di l vle di kòmansman. Sa li enpòtan pou nou sonje kisa liv yo vle di. Sa liv yo, sa non liv yo vle di a, li vrèman pral ba w yon bèl konpreyansyon de liv la li menm. Donk, Jenèz vle di kòmansman, sa vle di li pale nou de kòmansman, li pale nou de istwa Bondye ansanm avèk lèzòm, li pale de istwa Bondye avèk Abraram e avèk desandans Abraram, nou te wè tout sa yo ansanm. Men kounye a la, aprè de seyans ke n te genyen sou Jenèz, nou pral pase nan Egzòd. Pa bliye n ap fè yon panorama de liv nan Labib yo, lè m di yon panorama, m toujou renmen di mo sa anpil, yon vi global pou nou kapab wè kisa liv sa a, de kisa l pale. Jan m renmen di l, nou p ap gen tan pou nou ta li tout vèsè yo pou ou, tout chapit pou ou. Se sa k fè, etid biblik mache avèk lekti Pawòl Bondye, n ap ankouraje w pou w li. Aswè a, m p ap mande konbyen moun ki te li pandan semèn nan lakay yo. M fè pa nou aswè a. Men konnen ke pwochèn fwa, m ap mande konbyen moun ki te li. M pa vle pou pa jwenn okenn moun leve men. E m pa kwè, m konnen nou te li. Gen moun ki te li. Men, n ap kite sa. N a gentan mande sa nan pwochèn seyans la. Jodi a, nou pral kòmanse a Egzòd, jan m te di a, e Egzòd se vrèman yon bèl liv. E kite m di sa, mwen menm, liv istorik yo, se liv ke m renmen anpil. Lè m di istorik, nou konnen nan Labib gen diferan tip de liv. Gen liv istorik, e tankou lè w pran Jenèz, Egzòd, Levitik, liv sa yo se liv istorik, yo bay istwa. Nou konnen gen liv pwofetik ki bay de pwofesi, lè w pran de liv tankou Jowèl, ou pran de liv tankou Apokalips, liv sa yo se de liv pwofetik. Gen de liv ki se liv powetik, ladan yo se liv kote ou jwenn pwezi ap fèt ladan, ou jwenn de psaume, Eklezyast, Kantik dè kantik, liv sa yo se de liv powetik, yo gen yon karaktè de pwezi. E se bèl bagay k ap di la nan liv sa yo. Èske w konprann? E donk, nan liv istorik yo, nou nan liv istorik yo, pa bliye nou nan Pentateuch la ki se 5 premye liv la, 5 premye liv yo, padon, nan Bib la, Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm, se yo ki fè Pentateuch la. Nan Pentateuch la, nou nan Egzòd kounye a. Kounye a, Egzòd. Ok. N ap kòmanse avèk rasin mo egzòd la. Mete rasin mo, e an franse yo di etimoloji, men pou byen konprann, se rasin. Ki kote mo egzòd soti? M sonje m te pale nou de lang vivant, lang mòt. M toujou eksplike ke majorite nan lang ke n ap itilize jounen jodi a yo, ke nou rele lang vivant, anpil nan yo dekoule de lang ki te la deja, men ki pa pale ankò. Donk, pou nou al chache konprann mo yo, anpil fwa nou retounen nan rasin de lang ki te la deja pou nou ka eksplike mo a. E se nan konsa Etid sa, etidye mo yo, yo rele sa etimoloji. Etid rasin mo yo, yo rele sa etimoloji. Donk, mo egzòd la, nou jwenn li soti nan grèk, exodos, ki vle di sòti, ki vle di depa, ki vle di kite yon kote. E sa k fè, tankou ann Ayiti, yo konn ap pale de yon fenomèn ki se egzòd riral. Lè yo pale de egzòd riral nan yon kay, lè m di nan kay, nan peyi a, sa vle di moun kite zòn andeyò, y al fè mas lavil. Yo pale de egzòd riral. Sa vle di moun yo kite milye riral la pou y ale nan vil. Donk, egzòd vle di soti, li vle di depa, li vle di deplasman, soti kote w te ye a. Se sa egzòd, mo egzòd la vle di. Donk, nan yon kad ki biblik, ou pral jwenn ke egzòd sa a, li pral vle di depa pèp Izrayèl la de peyi Ejip. Donk, anvan sa, nou wè ke mo egzòd la, li fòme avèk de pati. E ex ki vle di deyò, epi odos ki vle di chemen, ki vle di wout. Donk, se de mo sa yo ki konbine ansanm ki bay egzodos la an grèk, ki vle di sòti, depa, ki vle di kite yon kote pou al yon lòt kote. Donk, nan Bib la, li fè referans avèk la sortie du peuple d'Israël de l'Égypte. Pèp Izrayèl la soti nan peyi Ejip. Se sa liv sa a li menm li pale sou li an gwo. Donk, jan m ekri l la nan Bib la, non sa a refere ak sòti pèp Izrayèl la nan peyi Lejip kote Bondye te delivre yo anba esklavaj. Donk, e si w bezwen pi presizeman, egzakteman, ban m di sòti a, istwa de sòti a, w jwenn nan Egzòd 12 a 14. Men nou konnen jan nou konn abitye fè l, nou prale eseye pran l, ban m di, pa sektè. Depi kòmanse nan premye chapit, dezyèm chapit, twazyèm chapit pou nou rive nan Egzòd gen 40 chapit. E jan m di l, si nou ta vin li Bib la ansanm la, nou pa t ap ko fini. E sa k fè, e pa la nou ka li l. E sa vini sou kè m pou m ankouraje nou, si w pa anvi li oubyen zye w konn ap fè w mal, tou sa, jounen jodi a, avèk jan teknoloji a prale a, genyen vèsyon odyo Bib la. M te fè yon tchèk, mwen wè ke liv Egzòd la, l ap koute w katrèdtan pou tande l. Katrèdtan pou tande l. Kidonk, ou gen dwa pa tande l on sèl kou. Ou gen dwa pa gen katrèdtan nan yon jounen pou tande l on sèl kou. Men ou gen dwa di tèt ou, a, m ap tande l, jodi a m ap tande yon 30 minit ladan l. Ou konprann? W ap fè travay nan kay la, ou ale sou YouTube, ou chache Egzòd an kreyòl. M ap wè si m ka pataje lyen an nan gwoup legliz la ansanm avè nou tou, pou nou kapab jis klike nan lyen an epi nou tonbe ladan l. Ou klike nan lyen an, ou tonbe ladan l, w ap lave veso yo, w ap tande kòman sa t ap pase, kòman sa, pandan w ap tande, w ap reflechi, pandan w ap tande, Lespri Bondye k ap ouvri entèlijans ou pou konprann men kisa k ap di, men kisa k ap di. Lè konsa w ap grandi, oke. Kwè m, pati odyo a li vrèman enteresan. Vrèman enteresan kote ke se pa je w ki oblije fè efò ap li a. Ke pafwa lè je w ap fè efò ap li a, w ap rate mo, je w fè w mal, ou gen dòmi. Men lè e tande w ap tande a, alò, sa k fè m pa di nou al tande anvan nou dòmi. Nou gen dwa ap dòmi, nou gen dwa pral dòmi, epi nou kòmanse tande l la menm la, dòmi pran nou. Ou konprann? Men, si w ap fè, ou gen dwa ap fè travay lakay ou w ap tande. Pandan w ap fè travay w ap tande a, ou mèt kwè m li efikas. Sa ka rive w yon ti bagay ki chape w pa t gentan tande l wi, men gen bagay k ap atire atansyon w. Sitou liv istorik yo paske se de istwa ke y ap pale. E istwa yo vrèman bèl, yo vrèman fasinan nan Bib la. Donk mwen ankouraje nou pou nou fè sa. E si nou wè m bliye fè sa, raple m sa pou m voye lyen liv yo sou gwoup legliz la, yon fason pou ke nou ka tande yo. Ok. Donk n ap kontinye avèk etid nou pou jodi a. Donk, an rezime, kisa liv Egzòd la ye? Anvan menm ke nou ale detaye, liv Egzòd la montre kijan Bondye delivre Izrayèl anba esklavaj nan peyi Ejip, fè yon alyans avèk yo sou mòn Sinayi, ba yo lalwa, epi etabli prezans li nan mitan yo atravè tabènak la. Tèm santral liv la se delivrans, alyans ak prezans. Donk, si w ap pran nòt, ou ka mete twa bagay sa yo e ki rezime liv Egzòd la. Delivrans, alyans, prezans. Waw! M santi m nan po m. M pa konn pou nou, men mwen m santi m nan po m la. N ap pale de liv Egzòd epi ou gentan jwenn twa gwo eleman sa yo ki se delivrans, alyans, prezans. Se de bagay sa yo ke liv Egzòd la li menm li pale an rezime. Tèm liv la menm. Delivrans, alyans, prezans. Ok, bon, n ap kontinye. M espere m pa ale twò vit. Jiska prezan nou bon? Yes, ok. Donk, n ap kòmanse avèk slide sa ki titre Yon bezwen pou soti. Nou di w ke liv Egzòd la vle di sòti, depa, sot nan yon kote al nan yon lòt kote. Men, sòti a se pa yon sòti ki fèt konsa konsa. Se yon sòti ki te oblije fèt. Paske te gen yon sitiyasyon ki fè sòti a oblije fèt. M pa konnen si nou raple nou kòman pèp Izrayèl fè twouve li ann Ejip. Pou m ka fè istwa a fè sans pou nou, nou sonje nou te nan Jenèz, oke? M ap fè istwa a fè sans pou nou. Sonje ke Jakòb, oke, Jakòb, ki rele Izrayèl tou, te genyen 12 pitit. E nan 12 pitit sa yo, gen youn ki te rele Jozèf. Jozèf, se li menm ki te fè rèv la. Jozèf te fin fè rèv la, epi pandan ke Jozèf fin fè rèv la, li eksplike frè l yo, frè yo menm, nou konnen istwa a, yo vann Jozèf. Epi Jozèf ale fè yon karyè ann Ejip, li pase pran prizon, li eksplike rèv pou Farawon, jiskaske Jozèf vin premye minis. Lè grangou frape, nan peyi kote Jakòb te ye ak tout pitit yo, yo nan kesyon chèche manje, yo vin al tonbe ann Ejip, e lè yo vin tonbe ann Ejip, yo vin wè kiyès k ap gouvène ann Ejip ki pral sove lavi yo, se te Jozèf sa a ke yo te vann kòm esklav e ke yo te fè papa a kwè ki te mouri an. Donk, lè sa vin fèt, Jozèf fin rekonsilye ansanm avèk fanmi an. E men ki sa Jozèf fè? Jozèf ale, li pran fanmi an ansanm avèk yo, tout fanmi Izrayèl la, oubyen tout fanmi Jakòb la, si w vle, tout vin abite ann Ejip. E pandan ke yo vin abite ann Ejip, yo vin kòmanse ap fè pitit. Pitit ap fè pitit, pitit ap fè pitit. Kounye a la, ou pral vin tonbe egzakteman nan Egzòd kote ke la, moun yo ap fè pitit, fè pitit, fè pitit, fè pitit. Oke. Kòman Izrayèl pral tonbe anba esklavaj? Oubyen kòman pitit pitit Jakòb yo avèk tout desandan yo, oubyen fanmi Jozèf yo ki ann Ejip fè vin tounen esklav, paske Jozèf se te premye minis ann Ejip? Kòman sa fè fèt? Donk, la a nou gen sa ki ekri, pèp Izrayèl la t ap miltipliye, sa te bay Farawon an gwo kè sote. Premye bagay ke w dwe konnen, m sonje m te di sa la deja, m ap redi l ankò, Farawon se yon tit ke l ye. Farawon se pa non yon moun. E se sa ki fè ke Farawon ki te la lè Jozèf te premye minis, sa k te bay Jozèf premye minis lan, li mouri. Lè Farawon sa vin mouri, vin gen yon lòt Farawon. E pandan vin gen yon lòt Farawon an, lòt Farawon sa k vin genyen an, li menm, se li menm ki pral mete, redui fanmi Jozèf yo ann esklavaj. Donk, fanmi Jozèf yo, lè yo te vini, yo te byenveni, yo te gen ti kote pa yo pou yo enjoy yo. Ou konprann, fè, lè m di enjoy yo, fè jaden yo, fè sesi, fè sela. Paske, kanmenm, lè fanmi w premye minis nan yon peyi, ou vini, ou jwi, ou jwi de fanmi w, ou jwi de, yo t ap jwi de Jozèf. Epi, soudènman, Jozèf vin mouri, etsetera, etsetera. Epi, nouvo farawon vin genyen an, misye, li pa twò alèz avèk kesyon pèp ebre sa a. Paske, pèp ebre a, y ap fè pitit, y ap fè pitit, y ap fè pitit. Donk, li redui yo, mete yo ann esklavaj. Fè yo fè tout gwo travay, tout gwo chantye ki egziste, etsetera, etsetera. Enben, ki sa k vin pase? Sa k vin pase, se ke pandan Farawon an fè sa, toutotan, si w li chapit premye a, chapit premye avèk chapit 2, w ap wè, tout tan y ap peze pèp ebre a, se toutotan ke pèp ebre a li menm, y ap fè pitit. Sa fè m panse avèk teyori ke kèk moun bay, yo di konsa, e depi gen mizè ap gen pi pitit. Men, sa m vin panse tou, se ke Bondye te mete lòm sou latè, l di, kwase, miltipliye, ranplise latè a. E sa m vin panse tou, an menm tan, gen moun ki nan mizè men ki gen pwoblèm pitit. Bondye beni nou. Donk, pitit se yon benediksyon li ye, yon benediksyon Letènèl. Sa te nan plan Bondye pou pèp ebre a te miltipliye. Paske si pèp ebre a pa t miltipliye, Donk, li t ap manke gon pwa, li t ap manke vo lefètke yo dwe deplase kite Ejip. E sa ki te vin bay Farawon gwo kè sote a, se paske a nenpòt ki moman li te wè ke pèp ebre a, yo kapab, ebyen, pran, yo kapab take over, kòmsi vin pran peyi a nan men Ejipsyen yo. Yo te pè sa anpil. Donk, se rezon sa a menm ki fè ke Ebyen, Farawon an, li menm li te mande anraje, li mete moun sa yo an esklavaj. Ok. Kounye a la, ou pral vin rantre nan istwa kòman Moyiz vin fèt. Moyiz li menm, se pral pitit yonn nan moun ebre sa yo, ki moun sa yo ki te abite a Gozen, espas ki te rezève a yo menm. Pandan, pou kesyon miltiplikasyon Ebre yo. Farawon ki te vin genyen, m di nou kè l te kòmanse ap sote a, li te pran yon mezi. Li di tout fanm chay yo, Depi nou wè timoun Ebre yo ap fè, nou wè se yon ti gason, depi nan pasaj, nou touye yo. Men, Bib la di nou ke fanm saj yo te gen krent pou Bondye, si n al li l, n ap wè e konsa l ye. Nou pa gen tan pou n li tout, men n ap eseye break down istwa a pou. Kòm fanm chay yo menm yo te gen krent pou Bondye, yo pa fè sa. Lè Farawon rele yo, mande yo kont sa k pase, yo di Farawon, Medam ebre sa yo, yo pa menm jan avèk medam ejisyèn yo non. Medam sa yo, anvan w rive, anvan w rive, yo rele w pou al akouche yo. Ou jwenn yo gentan fè pitit la wi. Donk si yo gentan fè pitit la ou pa ka touye yo. Bondye beni w. Wè lè Bondye avè w. Lè Bondye avè w se yon gwo bagay mezanmi. E pa vre? Se gwo gwo bagay. Enben, pase Bondye te avèk m ta di medam Ejip, medam Ebre yo, lè y ap fè pitit yo, Se pap pap yo fè pitit yo. E lefètke yo fè pitit yo pap pap, ki sa k pase? Fanm sa yo pa gentan rive, menm si yo ta vle pou yo ta touye yo, epi, you know, yo vin pa kapab. Paske, timoun nan gentan fèt. Donk, men antretan tou, fanm saj yo, yo pa t vle fè sa. Si nou byen konprann sa ki ekri nan Bib la, yo pa t vle fè sa. Donk, pami tout timoun sa yo ki t ap fèt, te gen Moyiz ki te vin fèt. E nou konnen istwa Moyiz la trè byen, kote Moyiz vin fèt, enben, pandan Moyiz vin fèt, se moman ke lè Farawon wè teknik a fanm saj yo pa mache, Farawon di konsa, touye tout ti gason. Li pa nan bagay, ti gason, ti gason, depi yo soti nan fanmi Ebre yo, touye sa, touye nèt, pou yo pa nan al repwodui, oke, touye. Enben, Moyiz pral fèt, e pou pwoteje Moyiz, nou konnen, yo ta pral mete Moyiz nan kòbèy la, mete l sou Nil la, eksetera, sè li ap siveye l. Epi, pitit fi Farawon menm k ap flannen bò Nil la, li pral wè ti bebe a, li renmen ti bebe a, epi sè a menm di li konsa, Èske w vle m al chache yon fanm pou ou ki ka bay, yon fanm ki te fin fè pitit ki ka bay tete? E bon m di, sa se yon bagay ki te vrèman etone m lè m aprann li. M aprann sa byen lontan. Lè m aprann ke yon manman ka bay yon timoun kòmsi ki pa pitit li tete, la, sa vrèman, m panse se yon bagay ki bèl, ki ekstraòdinè. Bondye konn sa l ap fè. Chapo ba pou Bondye. Ya. Donk, se sa ki fè ke pitit fi Farawon an te dakò pou y al chache yon moun ki pou bay pitit la tete, pou pran swen pitit la pou li. Donk, li pa menm mete nan tèt li èske se manman pitit la. Poutan, se vrè manman pitit la ki pral pran swen pitit la. Donk, malgre manman Moyiz ap pran swen Moyiz, men l ap pran swen Moyiz pou manman adoptif Moyiz ki se pitit Farawon an nan epòk sa. Enben, Moyiz vin fèt, epi Moyiz vin grandi nan lakou wa a, Moyiz vin pran edikasyon pou l ta vin wa menm, n ta ka di. Ebyen, sa k pral vin pase? Yo eksplike nou, yon bon lè, pandan Moyiz vin gran, epi Moyiz soti pou l al wè moun ebre parèy li yo, ki sa k pase? Ebyen, li wè jan Ejipsyen yo ap maltrete san l. Non, men di sa, le sang appelle le sang. Donk, pa gen moun k ap wè y ap maltrete fanmi yo, epi pou yo pa reyaji. Moyiz gade anwo, l gade anba. Li wè pa gen twòp moun k ap gade Moyiz. Pito w goumen avèk Ejipsyen an, jiskaske malerezman l touye Ejipsyen an. Donk, fè yon bagay konsa, se yon gwo trayizon ke Moyiz te fè anvè lèzejipsyen, paske kanmenm, pou Ejipsyen yo, Moyiz se yon Ejipsyen, Moyiz pa yon Ebre. Paske Moyiz grandi lakay wa, Moyiz grandi nan palè, donk Moyiz pa ta sipoze fè yon bagay konsa. Moyiz ki konnen l ap nan pwoblèm, Moyiz sove, li ale a Madyan, e se la Moyiz fè yon pakèt tan, se la Moyiz pral marye, nou konn istwa deja, e jiskaske Bondye li menm, li pral vini fè apèl avèk Moyiz. Donk, tout sa nou t ap di la yo, se Egzòd chapit premye, chapit 2, ki gen bagay sa yo, ki gen istwa kòman pèp Izrayèl la te redwi an esklavaj, kòman Moyiz li menm li te vini an egzistans e kòman Moyiz te defann Ebre a, kòman Moyiz li menm li te sove. N ap avanse. Donk, apèl, Bondye fè apèl a Moyiz, se dezyèm slide ke nou gen, pa dezyèm slide, men dezyèm tit nan sans sa a ke nou prale a, ki baze sou Egzòd 3 a Egzòd 4. Nan Egzòd 3 a Egzòd 4, se la nou jwenn apèl kote Bondye rele Moyiz. Donk, kòman Bondye rele Moyiz? Se atravè yon bwison ardan, jan yo di an franse a. Men, an kreyòl, se yon touf bwa, oubyen yon ti rak bwa ki t ap boule. Epi, Moyiz wè pyebwa a an fe. Men, pyebwa a p ap boule. M pa konn si nou konprann sa m di a non. Sa vle di, pyebwa a gen dife ladan l. Nou konnen depi yon pyebwa pran dife, nòmalman li dwe vin sèch, li dwe tonbe. Men, dife sa a te diferan. Ok, dife a nan pyebwa a, men pyebwa a toujou rete jan l te ye a, li rete pyebwa. Dife a pa boule l. Donk, sa te atire kiryozite Moyiz, e Bondye tou te fè Moyiz tande vwa l, li di Moyiz, Wete sapat ki nan pye w la, paske tè sa a w ap pile a, se yon tè ki sen. M sonje yon ti chante yo te aprann mwen e nan kesyon etid biblik menm. M te nan yon seminè, m t ap aprann, m t ap fè kèlke tan nan kesyon bagay etid biblik, epi yo te aprann yon ti chante ki di, Kote sa li sen, wi kote sa trè sen, Paske Bondye la e kot Bondye kote a sen. Kote sa li sen, wi kote sa trè sen. Paske Bondye la e kot Bondye kote a sen. Kote Bondye ye li sen. E sa s on bèl rapèl pou nou menm, pou nou sonje ke Bondye n ap sèvi a s on Bondye ki sen. Li pa melanje avèk bagay ki pa dwat, ki pa pwòp. E se konsa Bondye te fè Moyiz konnen l ap rantre dan sa sentete, l ap rantre nan chekina Bondye, l ap rantre nan yon espas ekstraòdinè, l ap rantre nan prezans Bondye. Donk, li te dwe depouye l de sapat ki nan pye l la, kòm yon siy, n a di, de reverans anvè Bondye ki te rele l la. Donk, se la tou pral jwenn ke Moyiz avèk Bondye yo pral gen konvèsasyon. Bondye pral di Moyiz, M pral itilize w, m pral voye w ale kote Farawon pou al delivre pèp mwen an nan esklavaj ke l twouve l la. Epi, Moyiz pral di, sa vle di, m ap mete l nan yon sans ki, ban m di funny pou nou, men m pa konn kòman sa te ye vrèman. E kòmsi Moyiz di Bondye, Ah, ou voye m al di pèp sa, ou konn pèp sa, yon pèp kou rèd. Ou voye m al di pèp ou sa a ke Bondye zansèt yo a di pou m al delivre, Bondye, li di, kòman m pral prezante w? Kiyès m pral di w ye? Bondye pral di l, Mwen se sa mwen ye a. An franse, nou konn tande yo di, Je suis celui qui suis. Se konsa Bondye prezante l a Moyiz. E si yo ta mande w kiyès, di, Mwen se sa m ye a. M se sa m ye a. Se konsa Bondye prezante l a Moyiz. E se la Bondye pral bay Moyiz misyon li. Se la tou Bondye pral bay Moyiz plizyè siy. Ok, Bondye pral montre Moyiz kòman l ka fè mirak, etsetera, etsetera. Epi, youn nan vèsè ke m te mete pou nou, m te estime ki vrèman enpòtan, se Egzòd 3, vèsè 10, ki di, Koulye a, ale, m ap voye ou bò kote Farawon pou fè pèp mwen an, pitit Izrayèl yo, sòti kite peyi Lejip. Sa se fraz oubyen vèsè ki rezime istwa oubyen ki rezime misyon ke Bondye te bay a Moyiz lè l te parèt devan l nan bwison adan. Koulye a, m ap voye ou bò kote Farawon pou fè pèp mwen an, pitit Izrayèl yo, soti kite peyi Lejip. Donk, sa rezime misyon ke Bondye te bay Moyiz pou li te al delivre pèp li. Donk, n ap avanse. Donk nou pral rive nan delivrans pèp la. Anvan menm ke m pale de delivrans pèp la, gon ti moso nan entèraksyon ke Moyiz te genyen avèk Bondye a, ki te lè Moyiz t ap fè rezistans, pou l te di konsa, M pa konn pale, m pa konn si nou sonje sa. Men Bondye te gentan gon pwovizyon pou Moyiz. Se sa k bèl avèk Bondye, lè Bondye chwazi w pou yon tach, li gentan fè pwovizyon an pou ou. Si se pa ou menm menm nan ou menm menm li mete l, li gentan pral met yon moun bò kote w ki pral ka fè sa ou gen pwoblèm pou fè oubyen sa w pa ka fè a. Moyiz te gen yon pwoblèm de langaj, Moyiz pa t ka pale twò byen. Moyiz konnen e, konprann byen, lidèchip nan lidèchip, kesyon pale a enpòtan anpil. Montre m yon bon lidè ki pa yon moun ki pale byen. M ap pran egzanp ki pa egzanp biblik, ou pran yon moun tankou Obama pa egzanp. Yon moun ki nan pa fanatik Obama, men lè Obama ap pale, hey, fò w tande. Yon nèg tankou Martin Luther King Junior, kisa k fè l koni, trè koni? Se atravè yon diskou ke l te prezante ki titre I have a dream. Nan Etazini, li di, m gen yon rèv pou mwen, pou pa gen kesyon de koulè po ankò, tout moun gen aksè a tout bagay. Timoun nwa ka nan menm lekòl ak timoun blan. Donk, kapasite de kominikasyon l an piblik pou bokou nan lidèchip la. Men se pa tou. Bondye ka fè enposib posib. Bondye ka itilize yon moun ki pa menm gen tout kapasite de kominikasyon sa. E wè Bondye itilize Moyiz. Bondye itilize Moyiz. Lè Moyiz ap plenn, Bondye, bon, m pa konn pale. Kòman m pral pale a yon pèp? Kòman pèp la pral fè tande m? M pral voye m al pale a wa. Kote m gen vokabilè pou m pale a wa? Alò, se pa tekstyèlman sa ki ekri. Men m ap ba w egzanp kòmsi kisa Moyiz te ka di Bondye. Kòman m pral fè nan pale a wa paske m pa gen ase de vokabilè pou m ap di vrè mo yo paske moun enpòtan pa gen tan pou tande moun k ap bege. Moun enpòtan pa gen tan pou tande moun kòmsi ki pran tan pou yo pale. Fòk ou ka eksprime w klè, dirèk, rapid, tout bagay. Enben, Bondye di Moyiz, genyen frè ou a. M ap fè Arawon vin wè w. Arawon soti nan fanmi Levi. E se nan fanmi Levi sa a. Trè byento nou pral wè, lè nou rive nan liv Levitik, ou pral wè Levitik lye avèk moun fanmi Levi yo. Si m di Levi, ki sa k monte nan tèt nou? Levitik, ok, men ki kote Levi soti? Non, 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 e pa sa m ap chache non. Ok, ban m di nan ki fanmi Levi soti? Kiyès ki te papa Levi? Se nan menm fanmi Jakòb la. Sonje 12 pitit yo? Se, m di nou se yo ki pral fè 12 tribi Izrayèl la. Sonje sa wi. Levi se te yonn nan pitit yo. E ou pral jwenn tout desandan Levi yo, se yo menm Bondye pral chwazi pou fonksyon sasèdotal. Lè m di fonksyon sasèdotal, sa vle di fonksyon kòmsi chèf relijye, si nou vle konprann li nan sans sa. Oubyen m ta di si e nan tan kounye a, Bondye chwazi pati sa a nan fanmi an pou se yo k pastè. Nou la. Se yon egzanp pou kounye a pou m eksplike l. Ok. Donk, Arawon te soti nan fanmi Levi. Bondye pral chwazi Arawon kòm moun pou mete bò kote Moyiz, pou pale pou Moyiz, pou ale kòm m ta di yon lòt lidè bò kote Moyiz pou ede Moyiz avèk misyon sa a ke l te bay. Donk, de Egzòd 5 a Egzòd 11, li eksplike konfwontasyon Moyiz, Arawon anfas Farawon, Farawon ki te la a ann Ejip la, oubyen ki te wa ann Ejip la. De Egzòd 5 a Egzòd 11, ou wè kote ke Moyiz ap fè ale retou kay Farawon pou l ap di, Bondye di kite pèp li a ale. Se nan pati sa a tou kote ou pral jwenn gen de mirak k ap fèt kote ke Moyiz ap fè baton tounen koulèv. Pa Farawon yo menm, majisyen Farawon yo fè baton yo tounen ti koulèv. Kounye a la, gwo koulèv, oubyen baton Moyiz la tounen gwo koulèv la manje lòt ti koulèv. Tout sa yo pase. Ok? E m renmen istwa Moyiz anpil paske Moyiz se premye moun nan Bib la ke Bondye bay tout pouvwa sa sou latè pou fè tout kalite mirak sa yo. Donk, se sa ki fè ke m vrèman apresye istwa Moyiz la. E aprè Moyiz tou, m pa kwè sa vrèman fèt kote kòmsi pou jwenn gon moun ki wè Bondye like de do. Moyiz se vrèman yon benediksyon espesyal Moyiz jwenn pou Bondye itilize Moyiz nan yon degre parèy. Si w gade lavi de Moyiz, e sa k fè tankou si nou te chwazi yon fòma biyografik, lè n t ap etidye lavi Moyiz, li t ap vrèman enteresan. Ok? Pou jan Bondye itilize, pou pouvwa Bondye bay Moyiz. Bondye di Moyiz, fouye men w anba rad ou. Moyiz fouye men l. Bondye di Moyiz, retire men w. Moyiz retire men l. Lè l gade, l wè men l plen lalèp. Moyiz sezi. Bondye di Moyiz, fouye men w ankò. Moyiz fouye men l ankò. Lè Moyiz retire men l ankò, li geri. Bondye di, wè, men mirak ke m ap ba w, m ap ba w pou w ka fè mirak sa. Ou ka fè sa, ou ka fè sa, ou ka fè sa. Bondye pèmèt Moyiz ka fè anpil mirak. Yon fason, Bondye pa sèlman ekipe Moyiz de yon moun pou pale, men Bondye bay Moyiz yon pouvwa pou li kapab montre ke Bondye avè l tout bon vre. Nou konnen mwen menm, nou konnen, m pa ka anpeche m pou m fè yon ti pale de kèk ti bagay, paske lè m di kèk ti bagay ki ekstra, pa rapò avèk etid mwen oubyen chan detid mwen, nou konnen nan domèn dwa m ye, e nan diplomasi avèk relasyon entènasyonal, fòs yon peyi se atravè ki kapasite ke l genyen pou l fè yon lòt peyi mal, pou l montre yon lòt peyi ke l ka fè l mal. Tankou Etazini, se peyi ki gen pi gwo pwisans militè nan mond lan. Chaje pòtavyon. Etazini se peyi ki gen plis pòtavyon. Lè m di pòtavyon, se tankou yon gwo bato sou lanmè ke plis, anpil avyon ka al ateri sou bato sa a sou lanmè a. Se Etazini ki gen plis nan bato sa yo. M pa sonje konbyen, m pa konn si Pastè Bellevue sonje konbyen, ta di m konbyen, men e pa sa nou vin etidye la, se Labib nou vin etidye. N ap kontinye etidye Labib. Donk, pou montre nou ke fòs de frap on peyi, se li ki fè yo respekte w. Se li ki fè yo respekte peyi a. Enben, Bondye konnen ke Farawon pa t ap pran Moyiz pou anyen, si Moyiz pa t gen yon seri de pouvwa nan men l. Bondye bay Moyiz pouvwa pou fè baton ki nan men l lan ka tounen yon sèpan. Moyiz ka fè lèp pran sou moun. Donk, Bondye bay Moyiz pouvwa. Ou pral vin jwenn ke malgre tou Farawon li menm, li fè tèt di, li fè kè di. E Bondye di sa menm tou, li di li andisi kè Farawon. Paske sòti a pa t ap yon bagay ki ta pa t dwe fèt fasil. Se konsa, nan Egzòd 7 a Egzòd 10, a Egzòd 12, padon, ou pral vin jwenn sa yo rele lè 10 plè, oubyen 10 kalamite ki pral pase sou Ejip. Se ki make la. 10 kalamite, 10 plè ki pral pase sou Ejip. Èske nou la? Bondye beni nou. Frè Cadet, ou la avè m wi? Ok, ok. Ya, 10 plè, jan yo di a. Men plè a se kreyòl. Ou konprann? Plè se yon mo kreyòl. M di kreyòl, se yon mo fransè, padon. Plè. Bon mo kreyòl nou an se 10 kalamite, 10 pwoblèm, 10 tèt chaje, 10 malè ki pral tonbe sou Ejip pou Farawon ka finalman kite pèp la ale. M te fè lis la pou ou. Dlo tounen san. Li fè rivyè, tout dlo, tout bagay tounen san nan peyi a. And chak bagay sa yo, chak lè gon kalamite k pase, Farawon pran pòz kòmsi l ap dakò pou l kite pèp la ale. Lè tout bagay tounen nan nòmal, Farawon retounen pi rèd. Farawon di, Ale, pa ka ale. Dlo tounen san. Krapo anvayi peyi a. Pousyè ap tounen ti bèt. Mouch. Epidemi mouch tonbe sou peyi a. Tout bagay sa yo fèt yonn aprè lòt. Lè m di, on nonb de tan pase, yo fèt. Farawon di, Oke, m ap kite yo ale. Oke, Farawon pa kite yo ale. Kisa k pase ankò? Menm bagay la rekòmanse ankò. Bèt yo tonbe ap malad, y ap mouri. Maleng pran moun, maleng pran bèt. Oke? Lagrèl avèk dife tonbe sou moun. Fènwa anvayi peyi a pandan 3 jou. Malgre sa, Farawon pa janm vle kite pèp Izrayèl la kite Ejip. E finalman, m di dènye kou k pral touye koukou a, se lè Farawon gade l wè tout premye ne yo, tout premye pitit gason yo, yo pral tonbe mouri. Bondye te di sa, Bondye te di men sa k pral rive. Enben, lè kòmanse gen anpil rèl nan peyi a, Farawon wè bagay sa l pa ka kenbe l. Se lè sa a Farawon pral pran bon desizyon, li pral di, bon, sèt fwa si ban m bay plis lese ale, ban m kite yo ale. M kwè nan kè Farawon li te anvi kite yo ale, menm si annapre li pral chanje, wi, li pral chanje de desizyon l pita. Oke? Li pral chanje desizyon pita. Men pou lenstan, men pa pou lenstan non, ban m di, men sa k pral pase, an menm tan, ou pral jwenn ke aprè 10 plè yo pral fèt, aprè kesyon lanmò timoun yo, pandansetan gon lòt bagay k ap pase. Pandan, ki lòt bagay k ap pase? Se Pak la. Pak la se kote ke Bondye li menm li pral pale, ban m di dirèkteman ansanm avèk moun Ebre yo, oubyen lè m di Ebre m ap pale de moun Izrayèl yo, li pral ba yo enstriksyon, paske lè Bondye pral pase, li pral frape tout premye pitit gason yo nan peyi Ejip la, pou epanye moun Ebre yo, oubyen pou epanye pitit fanm Ebre yo, pou epanye moun Izrayèl yo, pou premye pitit gason pa mouri, li pral ba yo enstriksyon. M pa konn si nou, ou la, ou la avè m wi sè m? Ou la, ou la? Ya! Ki enstriksyon Bondye pral ba yo? Bondye pral di yo pou yo touye yon ti mouton ki san defo, pran san an, pase nan fetay kay la. Epi lè zanj lanmò a va pase, l ap frape, li p ap frape kay sa a, paske kay sa a kouvri avèk san anyo a, jan nou konn chante, O san anyo krisifye a, te pase sou pòt kay lavi mwen, Nanpwen pwisans fènwa ka kanpe devan fòs san sakrifis sa. Lè Satan ta vle akize mwen, mwen fè l konnen kote m kanpe. Pou mwen kounye a pa gen kondanasyon, paske m anba san anyo a. Enben, anyo a, oubyen ti mouton sa a, se de li y ap pale. Men, sonje ke sa se yon siy oubyen se yon reprezantasyon de Jezi Kris ki pi devan pral vrè sakrifis la, sakrifis ki pral ban nou lavi etènèl la sur la croix. Donk, lefèt san an ki pase sou pòt kay la reprezante ke se san Jezi ki pral vèse sur le bois du calvaire pou padon e peche nou menm limanite. Ebyen, Pak la te fèt pandan peryòd la fèt, pandan peryòd sa a, e Bondye te di yo kisa pou yo fè, yo te fè l egzakteman. Epi, frap la, lè frap la fèt vre, li atake moun peyi Ejip yo, men moun ejipsyen yo, Gozenn, kote ke yo te ye, lye kote ke yo, ki te rezève a moun Ebre yo, a Gozenn, Gozenn pa t gen pwoblèm sa a. Paske san anyo a te pase sou fetay kay moun yo. Epi, Farawon pral deside kite pèp la ale vre. Jan Bondye te di a, Bondye te di, lè yo prale, se pou yo dechèpiye Ejipsyen yo. Sa vle di se pou yo pa lavid. Bondye beni nou. Èske nou konn pou ki rezon Bondye te di yo pa lavid? Lè Bondye di pa lavid, sa vle di pran lò, pran yon seri de bagay valè, wi. Pi devan nou pral wè pou ki rezon. M ka gentan ban nou yon ti, fè yon ti fuit an avan, spoiler alert. Pa bliye pi devan, pral gen tabènak la k pral fèt. Bondye pral di yo men kòman pou yo fè tabènak la, ak ki meto pou yo itilize, tout yon seri de bagay Bondye pral ba yo pou yo fè tabènak la. Yo pral bezwen lò pou yo fè yon seri de bagay nan tabènak la. Lach de lalyans, yo pral bezwen kuiv deren. Nou pral wè sa pi devan. Men, Bondye te di yo ale avèk sa. Men ou pral jwenn tou pi devan, anvan menm ke tabènak la fèt, moun yo pral gentan pran lò yo, yo fè afè pa yo avè l. Bondye beni nou. Ok, so, n ap kontinye. Donk, apre Pak la, ou pral vin jwenn yon etap enpòtan, yon evènman enpòtan ankò ki se travèse lanmè wouj. Lè Farawon fin dakò, Farawon dakò, li di, ok, n ap kite pèp la ale. Li dakò, li di, n ap kite pèp la ale. Lè pèp la pran wout pou ale, epi pèp la nan wout pèp la fè a, pèp la vin twouve l anfas lanmè wouj. Farawon ki li menm wè bagay sa a, ki gentan sispèk bagay sa a, li fè chaje cha sòlda l, di, Sa m fè la? Kite moun sa a ale, kòman, kiyès ki pral travay nan peyi a? Kiyès ki pral fè jaden nan peyi a? Kiyès ki pral fè konstriksyon nan peyi a? Fè lame a, mete lame a an kondisyon de. Epi, tout moun ale al chache pèp sa a, fè yo retounen. Nou konnen sa k te pase. Bondye pale a Moyiz, Bondye di Moyiz, ki sa k nan men w? Moyiz di, yon baton. Epi Bondye fè Moyiz fè mirak sa a. Lonje baton an sou lanmè wouj, lanmè wouj fann an de. Pèp Izrayèl pase a pye sèk. Lè moun Farawon yo wè sa, yo menm tou y al fouye tèt yo. Men yo pa t konn kondisyon an. Èske yo te konn kondisyon? Yo pa t konn kondisyon. Èske Bondye te di lame ejipsyèn pou yo t al antre anndan lanmè? E al pase a pye sèk? Non. Enben, pèp Izrayèl fin pase, pandan moun lame ejipsyen yo menm y ap pase, lanmè reyini ankò, tout mouri. Bondye beni w. Sa fè m santi ke, wè, m ap di nou yon bagay. Lè Bondye vle fè yon wout avè w, lè Bondye vle leve w, lè Bondye vle delivre w, e pa mwen k ap fè pawòl non, Bondye di konsa, nou gen valè nan je l. Li bay moun nan plas nou, li bay pèp pou lavi nou. Ou wè valè kalamite Ejipsyen yo pase paske pèp Bondye a, Bondye deside pou fè yo move. E sa fè m santi ke kèlkeswa moun oubyen kèlkeswa antite, kèlkeswa òganizasyon k ta kanpe anfas sa ke Bondye genyen pou ou kòm desten an, y ap pase anpil mizè, y ap jwenn a Bondye. Paske fòk sa Bondye vle fè a fèt. Bondye lage 10 plè, 10 kalamite sou Ejip. E lè yo pouswiv, lè yo pouswiv pèp Izrayèl la ankò, Bondye pèmèt ke sa k pase, lanmè anglouti yo. E Bondye te di, wè, Ejipsyen sa yo nou wè jodi a, nou p ap janm wè yo ankò. Epi pawòl la fèt egzakteman, li egzekite egzakteman jan ke sa li menm li te prevwa. Donk, la, nan pati sa nou ye nan istwa a la, nou nan Egzòd 13, 14. Se nan Egzòd 13, 14 w ap jwenn pati travèse de la mer Rouge la. Alright? Bon, m panse ke vrèman ta sanble ke nou pral kanpe la. Paske m wè l deja fè 8 è 50, e m konnen gen anpil nan nou ki fatige, e m konnen petèt gen kesyon tou. Ok, m konsyan ke nou p ap ka fè final liv Egzòd la la jodi a, menm jan avèk Jenèz nou te fè 2 seyans ladan l. E toutfwa, vandredi pwochen, fè si ke nou pa rate, paske gen vrèman bèl bagay ankò pou nou wè ansanm. E Egzòd 15 a 18 pale de kèk evènman enpòtan ki pase nan dezè a. N ap gen pou nou wè alyans Bondye avèk Izrayèl sou mòn Sinayi. N ap pale de tabènak la avèk adorasyon nan tabènak la. N ap wè plan tabènak la ansanm, kòman plan tabènak la te ye. N ap wè kote ke pèp Izrayèl la te fè bèf lò a. N ap pale de konstriksyon tabènak la, kòman l te fèt. E n ap wè tou ansanm yon ti videyo ki ilistre kòman tabènak la te ye, kòman tabènak la te egzekite. Men tout bagay sa yo se pral vrèman, e ban m di, nan pwochèn seyans lan ke n ap genyen trè byento. E donk, oke, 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 nou rive nan vwayaj nan dezè a. Lè n ap reprann, n ap reprann apati de vwayaj nan dezè a. Kòman vwayaj la te ye nan dezè a? Sa k te pase nan dezè a? A, gen koze ki pase nan dezè a. E sa k fè m pa antre la menm? Pase, si m kòmanse pale de dezè a jodi a la, nou poko ap fini, nou poko ap fin pale de dezè a. Donk, m fè yon kanpe la pou jodi a. E m pa konnen si nou genyen kesyon pa rapò avèk sa ki t ap di yo. Si nou gen kesyon, n ap pran kesyon yo. N ap pran frè Kadè anvan, apre sa n ap pran Dyak David. Bondye beni nou. Amen. E kesyon pa m nan, se konsènan lòske David te ale kote nan pye bwa ki bò dife a. Wi. Ke Bondye te di l retire sandal nan pye l, li se yon vrè Krisyen. Èske, kesyon mwen, èske se bwa, pye bwa ki te sen sèlman? Èske yon pye bwa ki te sen sèlman? Èske lòt kote yo pa t sen? Ok. Pou m, ban m wè si m gen konprann kesyon lan byen. Ou di konsa, lè, ou vle di Moyiz. Lè Moyiz te ale kote Bondye, lè Bondye te rele l nan ti touf ki t ap boule a, èske se sèlman pyebwa a ki te sen? Ok. Èske lòt te kote apre, kote nan ozalantou, èske yo pa t sen menm? Ok. Ti touf la k te pran dife a, se te yon fason pou Bondye te atire rega Moyiz, pou te fè Moyiz konnen, vin la, egzakteman la mwen vle w la. E Bondye te di l, wete sapat ki nan pye w. Donk, li byen di, tè kote w ap mete pye w la li sen. Donk, se pa tè a vre, se pa pyebwa a vre, men se prezans Bondye ki te manifeste yon lòt fason nan espas la pou te pale avèk Moyiz la. Bondye te vle ke Moyiz konprann a kiyès li annafè. Se pa t tèlman kote a, se pa t pyebwa a, se pa t tè a, se pa t menm sapat Moyiz te dwe retire nan pye l la. Se pa sa. Sinon nou ta toujou retire sapat nan pye nou. Se pa sa. Se ide de reverans lan ke Bondye te vle fè Moyiz genyen. Li vle fè Moyiz konnen ke ou nan yon atmosfè ki diferan. La ou nan yon prezans, yon prezans ki pa tankou tout lòt prezans. Yon prezans ki merite tout atansyon m. Yon prezans ki gen pwisans. Dife a reprezante Sentespri, men dife a tou reprezante pwisans, paske nou konnen sa dife ka fè. Donk, depi gen dife, se yon bagay ki atire atansyon. Dife a se yon senbòl de pwisans ke l te ye, se senbòl di Sentespri tou, ki se Dye. Bondye beni nou. Epi, Bondye te vle fè Moyiz konnen ke ou annafè avèk le Tout-Puissant. Se le Tout-Puissant qui te parle. Kreyatè tout bagay, se li menm k ap pale avè w la. Donk, mete w a sela. An reyalite, se sa Bondye vle di. Li vle di Moyiz, apwoche avèk imilite devan m. Ban m tout atansyon w, paske m bezwen w pou yon misyon espesyal. Donk, se nan sans sa ke Bondye te fè l. Donk, Bondye te fè Moyiz santi ke depi l nan prezans li, li sen. Donk, menm si tout bagay yo gen yon dimansyon, ban m di, fizik, sa vle di sa Moyiz te ka wè a, men odela de dimansyon fizik la, gen yon dimansyon espirityèl tou, ki se yon acte de révérence pou fè konprann ke la présence de Dieu, kote prezans Bondye ye, dwe gen reverans, dwe gen sentete, dwe gen pureté. Depi gen prezans Bondye. E pi devan nou pral wè sa tou, nan tabènak la, lòske Bondye pral di Moyiz fè tabènak la, ou pral wè kote ke tabènak la gen wòl li, li gen règ li. Ou pral wè ke le lieu très saint dans le tabernacle, menm prèt la, gran sakrifikatè a, li gon jan pou l antre ladan l. E si l antre pandan ke li pa t byen, li pa t anfòm avèk Bondye, l ap rete. Lè m di rete, l ap mouri. Bondye beni w. Donk, se pou Bondye te ka enspire a lòm kòman yo dwe gen reverans anvè li, kòman yo dwe respekte l, kòman yo dwe aprann konnen kiyès li ye, li se Bondye tout bon. M espere ke m reponn a kesyon la. Ou anfòm? Ok. Dyak David. Bondye beni nou. Amen. E mwen kesyon pa m nan, m pa konn si se tande m te mal tande, lè yo te di konsa Moyiz, yo t ap chache moun ki te pou ba l tete a, se pwòp manman l menm ki te ba li, yo te ba l tete a. Kòman yo fè rann kont se pwòp manman l menm yo te ba li a? Ok. Yo pa t rann kont ke se te manman l. Se sa k fè m te bay egzanp ke yon moun gen dwa pa manman yon timoun, men li bay timoun nan tete. Donk, se sa menm ki fè yo pa konnen ke moun k ap bay Moyiz tete a se manman l. Èske w la? Non, mwen sa m ta vle konnen kòman mwen, jodi a m fè konnen se te manman Moyiz menm ki t ap ba l tete. Paske moun ki t ap veye Moyiz la, se te sè Moyiz ki ap veye. Yo mete l sou dlo a, men sè l ap veye l de lwen. Lè sè a wè pitit Farawon an vin pran timoun nan, wè timoun nan, l renmen timoun nan, sè a kouri al kote sè pitit Farawon an, li di pitit Farawon an, M konnen yon moun ki ka ba l tete pou ou, wi, m konnen yon moun ki ka pran swen l pou ou, wi, ou vle m al rele l pou ou? C'est la sœur de Moïse. Exactement. Donk se tout yon plan. Se tout yon plan ki monte paske yo te vle sove Moïse. Sa te nan volonte Bondye tou. Ok? Bondye ba yo entèlijans kisa pou yo fè. Epi, ti pitit la di konsa, ban m al, ban m al, m al chache yon moun pou ou. M konnen yon moun. Poutan, e menm manman l ankò k pral ba l tete, k pral leve l ankò. Sa vle di, Moyiz pral leve e avèk koutim Farawon yo, avèk tout bagay Ejipsyen yo. Men Moyiz pral leve, l ap konnen se yon Ebre li ye. Li konnen vrè rasin li, li konn verite a. Paske moun ki leve Moyiz la, kòman yon manman fè ap leve yon timoun, en, ou pa tou enfiltre tout bagay, menm jan avèk manman k ap leve timoun isit, ok, ou fèt isit, ou se ti ameriken, men w ap konnen sa k diri sòs pwa legim, ou konprann? W ap konnen, w ap konnen sa k bannann peze, w ap konnen sa k yon bon griyo, paske ou se yon ti ayisyen tou. Bondye beni w. Enben se nan konsa. Ebre, wi. E m renmen di ebre, pou ki rezon m renmen di ebre, se paske non Israël la vini avèk Jakòb. Se Jakòb ke Bondye pral chanje non Jakòb, li pral rele l Israël. E kòm Bondye te fè Abraram yon pwomès, li te di m ap vin fè w yon nasyon. Donk, sonje, Abraram fè Izaak, Izaak fè Jakòb, Jakòb fè 12 pitit yo. Se 12 pitit sa yo ki pral fè 12 tribi. E 12 tribi sa yo, kòmsi panse l nan tèt ou konsa, tribi Pòtoprens, tribi Okap, tribi Gonayiv. E konsa l pral vini ye, paske w pral wè lè yo rantre Kanaran, yo pral separe tè yo. Yo pral di, tè sa a se pou tribi tèl bagay, tè sa a se pou tribi tèl bagay. Soti la pou rive la, se pou tèl tribi. Donk, tribi yo pote non pitit Jakòb yo, Jakòb ki rele Izrayèl. Ke Bondye te chanje non Jakòb. Tribi yo, yo pote non Izrayèl. Nasyon an pote non papa a, ki se Jakòb, ki se Izrayèl. Epi, seksyon kominal, e pa seksyon kominal yo, nou va di vil yo, oubyen tribi, jan n rele yo, yo pote non pitit yo. E ou pral jwenn pami tribi yo, jan n te di a, ou pa janm tande pale de tribi de Jozèf, paske Jozèf, kanmenm, li te vin fè yon pasaj kòm Ejipsyen, e se pitit li, Efrayim, Manase ki pral jwi de eritaj sa a, kote ke yo pral pale de la demi tribi d'Efrayim epi demi tribi de Manase. Yon kesyon. Wi. E, nan kòmansman ou te di mo Farawon an se pa non moun li ye. M ta renmen konnen sa mo Farawon an vle di. Ok. E, m pa konnen konbyen ou swiv nan etid la deja, men nou pale de sa plizyè fwa nan etid la, men m pral reprann li, m swete tout moun ki la kapte l. M sonje tou nan lajenès legliz la te fè yon bagay konsa nan yon ribrik. Donk, Farawon se on tit. Mo Farawon se on tit ke li ye. Menm jan gen prezidan, gen wa, genyen gen peyi ki pale de tsar, gen anperè. Non sa yo, yo depann de ki tip de gouvènman politikman ke peyi a gen. Se sa k fè tankou depi gen wa, yo pale de wayote, se tip de gouvèneman. Tankou w ap viv la nan yon, si w ap viv nan yon repiblik, jeneralman repiblik yo anpil fwa yo demokratik, ou pral vin jwenn yon prezidan, yon vis prezidan, yon prezidan, yon premye minis, tou sa. Men, Farawon yo, ann Ejip, yo gen yon wayòm. Wayòm nan, depi moun nan se yon wa, yo rele wa a Farawon. Wa a tou rele Farawon. Menm si wa a te gen yon lòt non, men yo rele wa a Farawon. Men, avèk letan, mo Farawon an, li vin pa rete kòmsi pou wa sèlman. M pa tcheke pou m wè aktyèlman ki sistèm politik ki genyen ann Ejip ki genyen jodi a. Men nan Ejip ki genyen jodi a, non Farawon an rete pou tout Ejipsyen. Depi moun nan se yon Ejipsyen, alèkile n ap pale, ou di sa a se yon Farawon. Se yon Farawon. Bon, lè m di tout Ejipsyen, m pa si a 100 pou 100 ke se konsa, men sa m si se ke tankou pou ekip foutbòl yo, pa egzanp, lè y ap pale de jwè ekip foutbòl Ejip, yo di Farawon yo. Farawon yo. Menm jan y ap pale pou Ayiti, yo di Grenadye yo. Paske Ayiti, yo chwazi non sa. Yo di, e moun sa yo se Grenadye. Nou se Grenadye. Nou tout se Grenadye. Èske w konprann? Non Farawon vin rete kòmsi yon bagay kiltirèl, yon non ki rete tankou yon eritaj. Yon tit ki rete kòm yon eritaj. Men nan tan lontan, li te rezève avèk moun ki te wa a. Donk, gen plizyè farawon k pase. Bib la menm eksplike ke farawon ki te la lè tan Jozèf la, se pa menm farawon sa a ki la lè Jozèf mouri, e pa menm farawon sa a ki fè pèp Izrayèl la pase mizè a. Se yon lòt farawon. Gen plizyè farawon ki te pase nan tan lontan, nan tan biblik. W ap jwenn plizyè farawon. Gen plizyè, plizyè farawon. M panse l klè. Sè Simòn, ou gen yon kesyon? Ya, m ap avanse avèk sa w ap di a. Paske lè yo di tankou plizyè farawon, paske m tande moun yo konn ap chante, tankou lè yo di farawon sa ki kanpe devan m nan, li pa pi fò ke Bondye. Sa vle di, èske gen yon farawon ki bon e yon farawon ki move? Ok. Se yon bèl kesyon. M renmen kesyon sa a. Ou konnen sa k fè m renmen kesyon an? E bon, m ri. Sa k fè m ri se paske mwen wè ke jeneralman lè nou menm nou pale de Farawon, nou pale de move souvni nou gen de Farawon. Men kanmenm gon Farawon ki te, ki pa t mal. Men pa bliye menm Farawon sa ki te met Jozèf e premye minis la, li te met Jozèf nan prizon tou. Paske anvan Jozèf te vin premye minis, Jozèf bwè prizon. Ok? Jozèf bwè prizon anvan. Pou kesyon bagay madanm Potifa, etsetera. Donk, se te sou menm Farawon sa ke bagay sa yo te pase. Se te sou Farawon sa ke sa te pase. Men aprè, Bondye pral chanje istwa Jozèf. E se sa k fè mwen renmen Bondye anpil, li jan l di nan Bib la, quand l'Éternel approuve les voies d'un homme, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Depi Bondye vle fè yon wout avè w, li sèvi avèk ènmi w menm pou li fè sa l vle fè a fèt. Bondye beni nou. Bondye bon wi, e pa vre? Sè Crispin, nou pral fini wi. Ok. Kesyon pa m nan se toujou sou Farawon. Mwen raple m gen yon istwa ke m t ap li, istwa biblik, yo te pale de 7 ane de Farawon. Kòmsi nan istwa la yo t ap montre w kote gen yon epòk Farawon t ap manje zèb, patati patata. Men sa m bezwen konprann, kòmsi like, menm jan w di Farawon an se te chak prezidan ki pase yo. M bezwen konnen èske se te sou yon prezidan 7 ane sa te pase? Oubyen èske se yon istwa, m pa konprann kòmsi like, m vle yon eklèsisman nan sa. Ok, mèsi pou kesyon an. Malerezman, m pa sonje ki wa l te ye, men m pa kwè se farawon l te ye. M pa kwè se te yon wa ejipsyen l te ye, m pa kwè sa. Sepandan, M panse sa se yonn nan kesyon ke n ap debat nan pwochen. Se te Nebikadnetza. Oh. Se Nebikadnetza, kounye a m sonje. E sa k fè, m sonje m pale nou de Tsar, gen peyi yo pale de Tsar. Donk, Nebikadnetza, se li menm sa te rive, li te manje zèb la. Oh, ok. Pa rapò avèk yon derespektan l te fè a Bondye. Men nou swete rive la pou nou ka byen debat. Men se Farawon istwa di. E 7 ane Farawon m kwè m te wè ladan l. Ok. N ap, ok. M ap mete sa nan kad ribrik kesyon k pa ka tann nan. Nan pwochèn seyans nou vini an, n ap pale sou li, m ap ban nou plis eksplikasyon sou li. Men, e se te Nebikadneza, e m pa kwè tou se te Ejip. M pa kwè se te Ejip ke l te ye. Donk, n ap pale de li. M ap vini avèk eksplikasyon tou pou ou sou 7 ane de Farawon an. N ap pale de sa. Ok? Men, se te Nebikadneza. Men, genlè nou fini wi. Non sèlman, yon eklèsisman pou Sè Smith. Efektivman, vre gen 7 ane Farawon an, jan li di. Se nan kad la, li eksplike ke li fè referans avèk sonj wa Dejip ki te entèprete pa Jozèf. E lè sa yo pale de 7 ane de grandè, abondans de byen, e 7 ane de terib famin. So, se nan peryòd sa a ke yo eksplike sa. Sa vle di la te gen sonj, te gen 7 vach gras, te gen 7 epi plen, labondans, te gen tout rekòlt. Se nan peryòd sa a. So, e lè sa a tou, bon, nou wè Jozèf ap nome kòm nan tèt peyi Ejip. Ou konprann? E li te vin gen, ba di, vin stoke ble e manje pou ke l pa disparèt, eksetera. Sa vle di la, se pa rapò a yon sonj. Yon sonj ki te fèt. Epi lè sa a, yo pral wè ki wòl Jozèf pa rapò avèk Farawon, jan nou di an, ou konprann? E w ap wè ki kote nan Bib la, nan Jenèz, se nan Jenèz ki pale de 7 ane famin, eksetera. Se swa nan Jenèz 41. Èske ou fè referans avèk 7 vach gras epi 7 vach, kòm 7 ane, 7 ane, 7 ane grangou, 7 ane dabondans la? Ok. So, m panse gen yon gwo diferans ant sa n ap pale 7 ane de Farawon an avèk kesyon manje zèb la. Kesyon manje zèb la se yon lòt istwa li ye. Donk, mèsi anpil Pastè Belen pou eklèsisman konsènan sonj yo, eksetera. Nou konnen sonj yo se Jozèf ki te entèprete yo. E se entèpretasyon sonj yo ki ta pral fè Farawon wè pa gen pi bon moun ki ka fè djòb la ke moun ki konprann rèv la. Donk, mwen se nan sans sa a nou klè sou pati sa. Enben, e mwen panse se la n ap mete yon bout pou aswè a. Nou te kontan anpil pou nou te la ansanm. Nou di Bondye mèsi e nou pral tèmine. Mwen panse Pastè Bellin ap tèmine pou nou. Ok, bon, ban m tèmine pou nou. An nou jis kanpe e m ap priye, epi m ap pwononse benediksyon pou nou ka rantre lakay.